E videyo sa m fè l toujou sou menm e videyo m konn abitye fè deja yo. Kote m toujou ap di nou fòk nou pridan lè ke n ap travèse dlo Del Rio oubyen Èg Pas oubyen Rio Bravo. E ebyen se toujou sou menm seri videyo sa m pote videyo sa pou nou jodi a. Malgre gen yon nouvèl ki vrèman tris ladan, men fòk mwen bay li e nou konnen pou yon fason pou nou kapab toujou enfòme de tout sa k ap pase sou fwontyè yo e kòman nou menm pou nou pridan lè ke n ap travèse la dlo sa, paske jan m toujou di nou an, e m se youn, m se sèl nèg sou rezo sosyo a ki toujou ap mobilize nou e pou lè n ap travèse dlo sa pou nou fè anpil pridan paske li vrèman danje. E sa pa gen 3 jou de sela depi ke m te fè yon videyo, m t ap montre nou kòman yon fanmi venezyelyèn te manke pèdi lavi l, kòm e si se pa t nèg Border Patrol yo te sove l, dlo a te kab ale avèk li. Ebyen se toujou sou menm seri videyo sa m pote sa pou nou la kote m montre, kote m pral montre nou kòman yon timoun 10 an pèdi lavi li isi nan Acuña pandan ke l ap travèse dlo a avèk papa l. E anvan m kòmanse videyo sa, m ap remèsye chak grenn moun e ki fèk vini sou chanèl Nèg Meksik lan Ofisyèl la, ki abòne avèk chanèl la. E m kontan anpil, m ap di nou yon gran mèsi. E toujou kontinye sipòte Nèg Meksik lan yon fason pou l kapab pa dekouraje nan travay l ap fè a. Ok, jodi madi an la, e polis envestigasyon e retwouve yon kò bò dlo Texas la, men se nan bò peyi Meksik, ki se Acuña. Ebyen se la yo retwouve yon kò yon ti piti 10 an, e yo twouve ke li, pandan ke li t ap travèse dlo a, daprè sa polis envestigasyon fè konnen, ta sanble yo te antre an kontak avèk papa timoun sa oubyen se nan kèk kamera, e yo pa bay twòp enfòmasyon, men sof ke yo di ti pitit sa li t ap travèse dlo a avèk papa li, e daprè vèsyon papa a bay polis envestigasyon, papa a fè konnen se pandan ke y ap travèse dlo a epi ti pitit lan lage men li, epi tou lè ke dlo a gentan pran ti pitit lan pou l al avèk li, li menm li kòm pa kab rive fè anyen pou ti pitit lan, e li oblije kite l ale, paske sinon yo tout t ap mouri si l t al dèyè sove ti pitit la. Ebyen, jan n ap gade nan ekran nou la, ti pitit lan yo jwenn li, li retwouve koke nan yon branch bwa, paske dlo a li te vrèman fò lè l te pran nan, epi tou l al koke l nan yon branch bwa, ebyen se la yo vin retwouve kò ti pitit sa ki gen 10 an, e fanmi ti pitit sa e nasyonalite moun sa yo, se venezyelyen yo ye, e se moun sa yo ki arive viktim pandan y ap travèse dlo a, e sa fè m toujou di nou, nou menm Ayisyen, e fòk nou fè anpil pridan lè ke n ap travèse dlo a, paske mwen menm mwen fè eksperyans deja nan dlo a, e m konn kòman li fò e kòman li fon, sitou isi an Acuña, e m konnen l trè byen, e dlo Acuña, m pa konn si yo toujou fè l konsa, men pa avan, se depi ke l fè 5 è di maten, omwen ou kapab travèse dlo Acuña pou travèse ale Texas. Men apre sa, de 9 è di swa e ata 5 è di maten, se dlo yo lage dlo a vrèman li fò, w pap kapab travèse. E m pa konn si yo toujou fè l menm jan an, paske pa avan, apre 5 è di maten, yo pran dlo a, nenpòt imigran kapab travèse epi tou al fèmen. Men pou le moman, m pa kab di w si se toujou konsa yo fè l ou pa. Ok, yon lòt kote ankò, toujou menm yè swa a, gen yon fanmi, e fwa sa se Nikaragweyèn ki mouri nan dlo Piedra Negra a. Wè sa m toujou ap di nou an, fè anpil pridans avèk dlo sa paske yo fò anpil, yo mechan. Men, ka fanmi sa se diferan paske li menm li te ansent 8 mwa, pandan ke l ap travèse dlo a, lè l rive nan wout, li wè l pa kab kontinye, dlo a twò fò epi gen anpil fredi, ebyen, dam sa li te ansent 8 mwa, li oblije retounen vin nan bò Meksik lan, ebyen se la lè l fin rive atè a, li ta pral pèdi lavi li, paske fredi an te gentan bat li twòp, li pa t kapab sipòte kantite fredi ki te gentan bat li yo. Mezanmi, jan m toujou di nou an, toujou rete swiv nèg Meksik la pou nou toujou konn sa k ap pase de fwontyè yo avan ke menm n al fouye tèt nou. E si toutfwa nou gen pou n al fouye tèt nou, e si n ap swiv mwen, mwen panse n ap gon yon ide de fwontyè ke nou pral gen pou n al pase a. Ok? Pa bliye m se nèg Meksik lan ki toujou la nan Meksik ki pou sèvi w de tout sa k ap pase sou nenpòt fwontyè a depi ki se Etazini avèk Meksik. Mezanmi jan m toujou di nou an, pridan lè n ap travèse dlo yo paske li danje anpil sitou isi a kounya m panse ke apre 5 è di maten e on moun kapab travèse dlo a. Men apre sa pa gen okenn chans nan lannwit, nan moman an la pou w travèse dlo a kounya la pou on moun di w l ap fè w al fèmen, ou p ap kapab zanmi. Abòne avèk paj oubyen chanèl kote ke w ap gade videyo sa, n ap kwaze nan yon lòt videyo.